Bonjou, bonswa, tou depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salye w trè fò dans le nom de Jésus-Christ, li menm ki te aksepte vèse san l a la kwa pou l te kapab ban nou yon antre lib, se nan 3 gran non sa nou salye w. Nou kontan pou n avè w, se yon moman de jwa, se yon moman de kè kontan, se yon plezi. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w fè sa kounye a la, pa pèdi tan, gade adwat, w ap wè yon bouton ki make abòne oubyen subscribe oubyen souskrito. Peze l. L ap ba w yon ti klòch, w ap peze l. L ap ba w 3 opsyon. Retire l sou dezyèm nan, mete l sou premye a oubyen todos. Afin ke tout videyo ofisyèl la lage, ou kapab jwenn li. Nomasyon kote minis sante piblik an Repiblik Dominikèn rele koukouwouj dèyè fanm ayisyèn nou yo k ap mache grennen pitit nan peyi a. Se yon veritab pwoblèm, di li ap depanse lajan pou sante epi se ayisyèn yo k ap resevwa swen. Se tout enfòmasyon sa yo nou pral gen pou n debat ansanm avè w. Rete branche pa dekonekte, n ap tounen tousuit nan yon ti moman. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Envite yon zanmi w. Si l pa gen entènèt, pataje entènèt ansanm avè l. Kanpe bò kote l pou nou kapab swiv tout enfòmasyon chanèl Bitolian Belizaire Officiel pwal pote pou w kounya la. Ou mèt panse, imajine, kisa ofisyèl la pote pou ou kounya la. M pa di fè kè w kontan, men ou mèt envite yon zanmi w pou kapab gade ansanm avè w, chita, oubyen moute kabann ou kouche pou kapab swiv tout enfòmasyon nou pote pou ou. Nou retounen, nou retounen, nou kontan pou n avè w, nou kontan, se yon gras, se yon favè jiskaprezan. Ou pa dekonekte, ou rete la, w ap tann kisa ofisyèl la pote pou ou. Se chanèl moman an, chanèl tout peyi a, nenpòt enfòmasyon k tonbe, n ap pote l pou ou. Avan n ale pi lwen, kite n pataje grenn vèsè sa ansanm avèk premye, Mak chapitre premye, Mak chapitre premye, le verset 35, il dit, Vers le matin, pendant qu'il faisait encore très sombre, il se leva et sortit pour aller dans un lieu désert où il pria. Nou kontan pou n avè w, se yon gras, se yon favè, se yon privilèj chak fwa mwen ofisyèl la kapab fè tout rechèch ki genyen pou l kapab pote pou nou de videyo espesyal. Gen minis sante Repiblik Dominikèn nan ki se Plutarco Elias, Plutarco Elias, misye fè yon deklarasyon ki trè trè mechan, yon deklarasyon ki trè trè grav kont fanm ayisyèn nou yo, dikwa k ap vin grennen pitit an Repiblik Dominikèn, de milyon de dola ke peyi a ap envèsti nan domèn sante, se ayisyèn yo ki ap resevwa swen. Daprè yon vizit li te fè nan lopital Santiago, si te gen 90 pousan moun lopital la nan 90 la, fòk te gen plis pase 50 pousan fanm ayisyèn k ap pran swen. Avan n ale pi lwen, kite n salye kèlke kòmantè, kèlke moun ki trè chè, ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Nou p ap pèdi tan pou videyo a pa twò long. N ap salye dirèkteman Lavi Etènèl, Lavi Etènèl ki di très parfait votre travail. Merci mon frère, merci, merci beaucoup. E n ap salye El Crack Panda ki di bravo konpè m cheri, bon travay. Mèsi, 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 nou resevwa l. E n ap salye Wilniz, Wilniz Jean ki di good. Mèsi sista, mèsi anpil. N ap pran lòt kòmantè ki se Jezi Claude ki di bon travay ofisyèl la kenbe la. Nou deside kenbe la, nou chwazi kenbe la, fòk nou toujou jwenn priyorite w, konsa n ap fè tout sa k posib pou nou la avè w. N ap pran yon dènye kòmantè ki se Carline Sanchez ki di bon travay Bitolian, bon kouraj. Mèsi Carline Sanchez, mèsi pou kouraj ou, mèsi pou fòs ou. Nou deside travay e nou pa deside kanpe. Nenpòt kote enfòmasyon ye fòk nou chèche l pote pou ou, kit Ayiti, kit an Repiblik Dominikèn, nou la pou n kapab pote pou ou. Nou mande w abòne kounye a menm avèk chanèl la. Ban nou yon like, kite yon kòmantè, pataje videyo a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, Messenger, konsa chanèl la ap fè chemen l. Plutalco alyas minis sante piblik Repiblik Dominikèn fè yon apèl avèk imigrasyon, jeneral imigrasyon an, ki se Enrique Garcia, pou di li pa posib, pou l di ke l pa posib pou gen tout kantite fanm ayisyèn k ap pran swen nan lopital yo konsa. Kit li pa t Santiago, kit li te kapital, kit li te Igwe, nenpòt kote l ye, majorite fi se ayisyèn yo ye. Li di se pa bis ke y ap rantre avèk fanm ayisyèn yo pou vin akouche. Li mande jeneral imigrasyon an pou kapab fon stope bagay la paske li pa bon, li pa bon, twòp kòb ap gate epi se pou etranje k ap pran swen. Mezanmi nou pa ka lokont avèk sa. Nou gentan konn kòman bagay yo ye, kòman sitiyasyon yo ye pou nou menm Ayisyen nan moman sa la sou manda Abinader la. Mezanmi Ayisyen nou pap di minis sante a fè manti non an se sans malgre nou gentan konnen kòman sitiyasyon an ye. Nan kèlke lopital nou fè ti pakou swa n al avèk moun, nou wè kòm tankou Igwe, La Romana, Si n ta wè 60 fanm ki gwo vant oubyen ki ansent, fòk pami yo gen 40 a 45 Ayisyen. Mezanmi, n ap mande mesye frè nou yo, paske medam yo se pa konsa yo rete yo ansent, se avèk yon gason yo mete ki fè yo ansent. N ap mande medam sè nou yo, malgre nou di Pitit se richès malere, nou di pitit se byen malere, nou di Bondye te di pou ranpli latè. Nan epòk Bondye te mande pou ranpli latè a, te gen lamann ki te konn tonbe. Kounye a, lamann pa tonbe ankò. Dèfwa lè w gade w rive nan yon kay ki gen 7 timoun. Nan 7 timoun nan, si l posib ou jwenn 2 ki nan yo al lekòl. Tout rès yo pa gen posibilite pou y al lekòl. M ka konprann. Dèfwa, toutotan n ap kale plis timoun ki pa gen posiblite pou yo pran edikasyon, se plis ti delenkan ap kale nan peyi a. Anpil nan nèg yo ki chimè kounye a, anpil nan yo gen filozòf, gen diplomat nan yo. Anpil nan yo se moun ki pa t al lekòl epi ki pa ka vann bòlèt oubyen fè anyen, yo blije lage kò yo nan gang, nan fè sa k pa bon pou yo kapab viv. Mesye yo, medam yo, an nou, si nou pa ka fè abtinans, an nou itilize prezèvatif. An nou itilize prezèvatif. Paske gen yon lòt pwovèb yo di ankò, bourik fè pitit li se pou do l poze. Pwovèb sa se pa vre, li pa mache. Bourik fè pitit li do l pa poze. Bourik la fè pitit li, ni ti bourik la ni manman an tou 2 ap travay an menm tan. Gen kèk pwovèb mezanmi fòk nou elimine yo lakay nou, yo pa mache. Mezanmi n ap mande gouvènman ayisyen nou an pou konstri 2 lopital espesyal pou mete peye 2 doktè. Se paske fanm ayisyèn yo epi moun konnen isit Repiblik Dominikèn yo kapab jwenn yon pi bon laswenyay ki fè lè fi a ansent depi gen yon ti doulè yo tou glise vin avè l an Repiblik Dominikèn ki fè medam nou yo ap pran imilyasyon nan men Dominiken. Mezanmi nou kwè alyas pale se minis sante piblik la li mande pou direktè imigrasyon an Enrique Garcia kapab kontwole bagay yo de medam yo k ap antre. Mezanmi nou mande w abòne avèk chanèl la. Tanpri pa kite l konsa. Ban nou yon ti pous. Kite yon kòmantè pou nou. Envite yon zanmi, yon fanmi kapab pase pou n grandi chanèl sa pi plis. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke l kapab restore w, fòtifye w. N ap gen ankò nan yon lòt videyo. Tchaw! Se Bitolian Belizaire Officiel.